Pou m kòmanse, ann swiv. La se, sa se foto pwofil mwen. Ok, sa se tableau de bord. Ok, la nan espas sa n ap wè kantite abone ke mwen genyen la. Sa se nonb de abone ke mwen genyen. Ok, la si m klike la, n ap wè kantite de kontni mwen genyen. Ok, tout sa yo se nonb de kontni ke mwen genyen isi a la. Jan n ap remake. Aprè la, sa limite, mwen pa konn poukisa YouTube limite l. M fè yon demand, n ap remake la, n ap wè yo di demand la li an kou. Yo verifye pou wè poukisa k fè. M voye demand la pou yo ede m verifye poukisa k fè, paske videyo m pa gen okenn pwoblèm ladan l. Nou konprann? Montre nou nan données d'analyse. Klike ladan. Données d'analyse. N ap wè sa se 5.2 K vi nan dènye 28 jou a ki sot pase la. Nou kapab remake l la tou, 28 dènye jou yo. Ok, sa se nonb vizyonaj. Sa li menm se nonb, sa nou wè la, se nonb de abone ke mwen jenere diran 28 dènye jou ki sot pase yo la. Sa se nonb de revni ke mwen jenere diran dènye 28 jou ki sot pase la yo. Gade videyo sa m te fèk lage, m 71 vi, kòman telechaje, 64, histoire de la République d'Haïti, Caribbean. Ya, nan espas sa, si n ap gade nan espas sa, n ap wè souskripsyon sou chèn nan, l aktive, super aktive, pi fò aktive. Sa se si m gen yon shop an liy, m kapab pibliye shop mwen an la. M ale nan done analiz la, m pral antre nan revni. Ok, jan m te di nou an, sa se kantite revni mwen fè dènye 28 jou sot pase yo. Men ni, sa se li menm. Pou m ka montre nou pi byen, ban mwen m prale aktyalize l. La, ban m mete pou 7 dènye jou ki sot pase yo. Sa se nonb de revni ke m jenere pou 7 dènye jou ki pase yo la, ki sot pase yo. Ok? E n ap gade wè, sa se grafik la. Ok? Sa se grafik la. Men ni, tout sa se grafik la. E m ta mete l, mwen m ta mete l pou konbyen la? M pral mete l pou 90 dènye jou. Mwen konbyen li vini? Ya, sa se revni pou 90 dènye jou. Si n ap regade, n ap wè 90 dènye jou la. Pa bliye, e kanal YouTube sa li te monetize deja. YouTube te vin demonetize l. Kounye a m retounen remonetize l ankò. 2023 la, sa se kantite kòb ke mwen jenere pandan 3, 4 mwa, m kwè. Depi lè ke mwen remonetize chèn nan. Sa se pou ane 2023, ban m ale nan ane 2022 pou m wè sa k pase. 2022. Ya, sa se kantite kòb mwen jenere pou ane 2022 a ki te pase a. Sètadi m te monetize kanal YouTube la deja, men YouTube te vin demonetize paske m te vyole kèlke lwa. Ok, sa se kòb mwen te fè epòk sa. Ok, gon lòt bagay. Gen yon lòt bagay ke m te vle montre la. N ap gade mwen nan videyo short yo. Ban m antre la pito. M prale nan videyo short yo pou m ka montre nou yon bagay ki pi. Nan videyo short yo, m pral montre nou yon bagay. Nan videyo short yo, moun gade videyo short yo plis ke videyo long yo. Videyo short yo, le pli souvan, ou plis ka, m te ka di, ou plis ka jenere abone ladan yo. Men, videyo long yo, li pi nan avantaj ou pou ke ou kapab jere revni. Ok? E, videyo short sa m lage yè. Ok? Wè, si n ap swiv la, n ap wè m gen plis videyo short dènye tan sa yo ke videyo long. Ok? Men yo, n ap wè m gen 951, m gen yon K, 106, videyo short. Videyo short sa yo m gen 6, 5K, m gen 4K, m gen 1 K. Ya, la m gen 2 K, m gen 1 K. Ok, wè, pil videyo short. La sa k rele videyo kout yo, wè. 1 K. Wala, mwen chaje videyo kout. So, gras a videyo kout sa yo, mwen jenere anpil abone. Videyo short yo, e ede w jenere abone, yo ede w fè kanal ou a avanse, plis moun rekonèt kanal ou a. Ok, n ap gade la. Espere nou kapab abone a kanal YouTube sa. Ok. Afen ke lè ke mwen lage yo,